Bonjou, bonswa, byenveni ou sou chanèl Edikaltil bon bagay. Madam, mesye, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou nan lè sa a. E ou menm ki fè pati manm chanèl Edikaltil, remèsi sa a jodi a nou pote l pou ou pèsonèlman paske ou se manm chanèl la, nou pa ka kite pou nou pa pase gwo bout mèsi sa a pou ou. Mèsi a chak grenn fanmi tou ki te toujou la ansanm avè nou, ki te toujou ap sipòte nou. Enben jodi a nou vini ansanm avè estèman videyo sa a ki se peyi Brezil, n ap gade ki anba dlo kote ki rele vil San Paolo la dlo pa janm pa mete dlo nan je pèp San Paolo a. Kote se yon kote ki trè frajil madam mesye nan peyi Brezil. Lè m di w bagay yo konplike pou peyi Brezil nan moman la, bagay yo konplike. Anpil kay kraze, anpil moun mouri nan peyi Brezil madam mesye, bagay yo tèlman konplike. E yon lòt bò, Lawousi li menm, li pa mande l pa wè, fòk li kapab goumen ansanm avèk peyi Ikrèn. Men peyi Ikrèn li menm li la, l ap mete may ansanm avèk peyi Vamos colocar a imagem daquele russo de apenas 20 anos de idade, em solo ucraniano, que estava lá combatendo forças ucranianas, mas resolveu se entregar porque ele se viu em uma situação de vida ou morte. E olha aqui, ó, esse é um soldado russo sendo amparado pelos cidadãos ucranianos, né, Thaís? Enben kote pèp Ikrèn nan yo menm, ansanm avèk fòs ame Ikrèn nan, yo kenbe misye la, monchè kòm yo gen bon kè, yo pa moun ki fè mal nan nenpòt kondisyon, enben yo bay misye sa ki rele lavi, ou wè la kote yo bay, y ap bay misye manje, epi y ap fè misye gen yon sòlda, yo pa revele non sòlda sa a, e dam sa w ap gade la ki se yon avoka tou, li menm ki te fè misye ap pale ansanm avèk manman n, wè lè l gade li l ap tande vwa manman n, li bo manman, li kite yon bizou pou manman epi l kriye paske pou kote l ye a. E se yon bagay pou nou eseye konprann tou, e tankou sitou pou gwo peyi sa yo ki se lame ris. Si ou menm ou se sòlda, ou pa dakò, yo voye w pou vin fè sèvis la, ou pa vini, y ap egzekite w, oubyen yo mete w nan prizon. Se poutèt sa, gen anpil sòlda ou wè, ou wè gade kòman ou wè misye ap kriye, sa se youn nan manm sòlda ris la, yo kenbe la nan peyi Ikrèn. Enben, apa rapò Facebook, foto sa a gaye nan tout kò Facebook la. Pou le moman la, moun sa yo, manman misye, yo enkyèt. Men, misye p ap genyen paske pèp Ikrèn nan yo menm, yo pa deside touye misye paske misye se yon jèn gason, y ap kolabore misye jiskobou, jis atake misye ta rive, li ta jwenn manman l. Vle di sa k ap fèt la, vle di yo vin pran, yo pa pran fòt sou sòlda yo, yo pran fòt sou gouvènman ris la, ki gen chèf li, ki tèt li, ki rele Vladimir Putin, e nèg ki pa manyen anyen frèt, e nèg ki prè pou l detwi nenpòt peyi. Enben ou pral gade imaj sa a, se yon likoptè. Pou anpil Ayisyen k pa konnen, ki di likoptè sa a, se likoptè Ikrèn li ye, vle di nèg yo lage l atè avèk kout bal, se lame ris la k kraze l. Non, sa se lame Ikrèn nan ki viktim, ki kraze likoptè sa a, likoptè pou peyi Ris. E mwen menm ki kontan travay la, w al sipòte nou, epi pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la e pataje l avè yon lòt, se konsa yo.